Salut tout moun! Byenvini ankò sou chanèl Glam du jour. Videyo jodi an, se ti dekorasyon sa ke m pote pou nou. An efè, so m pa t ap filme l non, but lè m kòmanse fè ti bookshelf sa, m wè l vrèman bèl. Epi m di konsa ke lè m rive nan mitan, m di, wow, li bèl, ban m filme. So, tout sa n ap gade sou li yo la, nou sonje chandelye sa yo, se mwen menm ki te fè yo nan videyo avan. Po flè sa e mwen menm ki fè l. Epi tou n ap gade de ti glas sa yo, se mwen menm ki dekore l. Ret branche sou chanèl la, n ap wè tout lòt bagay ke m ap pote. Fè kòmantè, di sa ke ou panse de videyo an. Ok, bookshelf sa li menm li te nwa. So, pou m kapab chanje koulè a, mwen itilize metallic silver spray sa. Diamond wrap sa yo, mwen itilize super glue ke ou pa bezwen itilize si ou pa vle. Epi mwen itilize adezif sa tou pou lè m fin mete yo, pou l ka rete. Paske lè w fin mete l, w ap bezwen bagay ki pou sipòte l, yon fason ki pou l ka rete. So, se konsa ke mwen te spray li, epi m kite l deyò jiskaske li sèch. So, m te ba li at least 2 a 3 coat pou yon fason ke pou l te kapab byen seche avan menm ke m t al aplike diamond wrap la. So, nou kapab wè, kòm m te di m pa t ap filme l, lè m wè l bèl, epi m di bon m fè, piske m wè l ap bèl nan men m, so m di bon m filme l pou nou ka wè. So, m gentan fè ranje anlè a. So, mwen mete adezif kenbe, so m pral fè sou kote an pou nou wè. So, me diamond wrap sa, so mwen menm sa ke m ap fè l, wrap sa ki an dyaman ke m achte nan Dollar Tree, m ap pran mezi, epi lè m fin mezire l konnen avèk yon sizo pou l kapab fè rebò an, m pral jis koupe l nan mezi ke m pran. So, m ap itilize, right, pou kole l, m ap itilize adhesive glue sa ke mwen achte nan Dollar Tree avèk super glue sa yo ke mwen te achte nan Family Dollar. Epi, lè w fini, li vrèman senp pou fè, sof ke fò w ba l tan pou l sèch. Depi w fin mete l, li pran w byen alinye l, epi w kite l pou l kab. So, m ap fin koupe sa, epi la m bezwen pou l nan sans ke m ap vle, so basically sa li menm, li jis deranje. Konsa tou, ou gen dwa fè l nan sans pa w, nan lòt koulè, mwen menm m te prefere koulè gri an, so mwen fè l konsa. Li pa pran anpil tan, sof ke li jis bezwen pou akselere w sou li lè w ap fè l, kòmsi pou w pa jis fè l mi wo mi ba. So kapab wè la, malgre lè m fin koupe l, m pran mezi ankò jis pou m ka wè jan l ye. So, ti detay sou non chanèl la ki chanje. Avan, chanèl la se te Lili's Cuisine, nan kounye a se Glam du jour. Paske m vin wè ke m fè anpil lòt bagay sou chanèl la, so m di, poukisa m pa annik chanje non l. So, kounye a la, m pral aplike ti adezi an sou li, yon fason ke pou l ka kenbe l kote m mete l lan, epi detan sa, pou m kapab pran adezi an pou m mete sou li, yon fason ke pou l kapab pi fasilite m. Sinon sa, w ap bezwen lòt moun ki pou kenbe pou ou de tanzantan, epi ou menm pou kapab kontinye avèk sa ke w ap fè an. Pati sa fin kole, so sa ke m fè pou l kapab pran, mwen prèske fini avèk pwent sa, epi mwen menm mwen pran yon ti adezi ankò ke mwen mete sou li. Sa w ap jwenn li nan Dollar Tree, ok? Li vrèman bon, ou kapab kole nenpòt bagay avè l, kèlkeswa l te an bwa, plastik, vè, I mean glass, nenpòt sa li an, l ap kole. Li vrèman bon, sof ke lè w fin mete l, ou sipoze kite kèlke segonn pase sou li, epi apre, sou sa ke w ap aplike la, epi w kole yo ansanm. Epi la tou, w ap bezwen lòt ti bagay pou kenbe l, swa ou avèk men ou kenbe l. But m pa plis konseye w avèk men w, paske glue an pral kole nan men w. E glue sa tèlman fò, lè w ap itilize l, oblije mete gan, yon fason ke pou l pa gate zong ou, ni dwat ou. Epi la, m pral fin fè l, epi kole l avèk adezi an pou l kapab rete. Table sa fin kole li menm, so m ap kite l pandan ke m ap prepare m pou anba. Ok, apre ke m te fin mete adezi an sou li, sa ke m ap fè, mwen mete ti tape koulè sa sou li, paske m te twouve si mwen itilize adezi klè lan, petèt li ta pral soti avèk tout penti an. So, mwen mete sa, epi m ap chanje l bò pou m kapab al travay sou lòt yo toujou. So la, m ap gade, m ka wè m ap fè lòt ti chanjman, paske la, zòn sa li menm li prèske fin pran, epi m pa t renmen jan l te ye an, so m ap jis fè ti aranjman ladan. Mwen pral aplike lòt adezi an sou li, ti glue an, epi bagay sa yo, pou m kapab fini l. Pati sa fin kole li menm, so m ap jis reasire ke wrap lan, dyaman wrap lan, li vrèman kole sou li. Epi m ap pase men sou li toujou, peze l jiskaske mwen santi ke li pran. Rezon pou ki, si w pa byen asire l, epi ou kite l, apre kèlke minit oubyen è de tan, w al ladan l, li pral vin fè douk sou li, paske ou konnen lè glue an seche, li pa pran. So sa ke m ap fè, avèk super glue an, chak ti kote ti jou m jwenn, m ap mete glue sou li, pou m kapab pi asire l, paske lè m pase men m santi l manke byen kole. Men ni guys, sa se anlè a sa, so nou ka wè jan l bèl. So mwen te kòmanse retire tape lan ladan, paske la kounye a l fin pran. Depi l fin pran, ou kapab retire l. Men ni, men kòman l bèl, so mwen kite yon ti tape nan pwent lan la, epi kounye a la, mwen pral kòmanse travay sou anba. Ou ka wè jan l bèl, jan l klere. Bèl ti wrap sa yo, wrap dyaman sa yo, w ap jwenn yo nan Dollar Tree oubyen nan Michaels, ok? Kounye a, n ap kòmanse nan pati anba. Nou sonje wrap lan, lè m te koupe l, mwen te fè l fè de pati. So, pati ki pi gwo an, so la m pral aplike l, avan menm ke m aplike l, mwen pran mezi li, paske m pa t vle mete l tout li menm. So, mwen pran mezi, epi apre mezi an, kounye a mwen aplike adezi an sou li, epi kounye a m ap kite l fè yon ti tan avan menm ke mwen kole l. La, nou ka wè pou m ka sekirize l, mwen mete adezi nan mitan, paske m gentan fin kole anba, epi kounye a la pou m kapab jwenn opòtinite pou m kapab fè anlè a. So, osito ke m fin fè sa, mwen kite kèlke segonn pase, mwen kole l. Lè w ap fè l, ou jis kenbe l yon ti jan fèm, pou peze sou li, pou l kapab pran. So, mwen twouve se te youn nan pi bèl bagay ke m te reyalize, paske m pa t gen entansyon chanje l, bookshelf sa, paske se yon nwa l te ye. Men, lè m vin fè lòt ti bagay ke m te fè dekorasyon, epi m twouve l ap bèl, epi m te gentan gen spray la la, so m di, wow, poukisa m pa annik chanje koulè sa, epi petèt l ap bèl, epi lè m fin chanje koulè an, kòm m di nou deja, m pa t gen entansyon filme l, lè m wè sa m di li bèl, bon, m itilize dyaman wrap sa sou li, epi se la ki vin mennen nou nan videyo sa. Men si toutfwa ke m te gen entansyon pou m te filme l depi nan kòmansman, lè m t ap spray li avèk silver spray lan, mwen t ap gentan kòmanse l pou nou te kapab wè jan l fè. But ki byen fasil, ou jis pran l, ou mete l yon kote ke ou kapab jis flite l, bagay sa yo kote l p ap gate mi lakay ou. Ok, pandan bò sa ap pran, so mwen pral kòmanse fini rès yo nèt, m pral fè, paske m p ap fè anba nèt lan, dènye etaj lan m p ap fè l, so m ap fè anlè nèt lan, tout wonn jan m fè anlè an, epi aprè m ap vin montre nou. Men ni guys, men finish look lan, men kòman l sòti, mwen vrèman renmen l, nou ka wè jan l ap klere. Chandelye sa yo se mwen menm ki te fè yo nan videyo avan, epi de ti glas sa yo n ap gen pou n wè l nan lòt pwojè. Pa bliye fè kòmantè di sa ke w te panse de videyo an. Mèsi paske w toujou rete sou chanèl la malgre m pa poste souvan. Se te glam du jour. Yeah, so mwen twouve ke yo vrèman bèl, epi tou m te gen dekorasyon sa ke m fè, ke m filme pou nou, ke m ap pote trè byento. So, se te glam du jour. À la prochaine. Bye!.